Bonswa. Èske ou te konnen majorite moun ki gen lajan nan mond lan pa kretyen? Donk, se ki vle di siksè w pa depann de relijyon ke w fè, ni konfesyon de fwa w. Ni l pa depann de fanmi w sòti. Donk sa a klè, pa gen moun ka poze kesyon sou li. Men nan Jan 14, vèsè 6, Labib di, Jésus lui dit, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Se ki vle di, etènite w li depann de Jezi. Apre lanmò, ki bò w prale, nan paradi oubyen lanfè? Donk se Jezi ki pou fè preparasyon sa yo tout. Se ki vle di, ou ka gen lajan, ou ka fè chemen ou vle. Donk sa yo depann de ou menm. Men syèl ou depann de Jezi. Se sèl non Bondye bay ki mwen ou kapab sove. Ou bezwen aksepte Jezi anvan ou mouri. Ou bezwen mete l nan vi w. Jezi, li se repons avèk kesyon ke w ap poze yo. Jezi pa yon relijyon. Jezi, li se solisyon ak pwoblèm ou yo. Ou vle aksepte l? Ou mèt pran nimewo sa k sou ekran. Mwen vle di w yon bagay, ou pa konn konbyen tan w rete pou w viv ankò. Jou w wè, se li ke w konte. E m ap di w yon bagay, nous sommes à la dernière heure. Jésus revient bientôt. Frère, sœur, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Pa bliye m di w sa, etènite w, li depann de Jezi. Men siksè w, lajan ke w ap fè, sa yo, se si w vle, nenpòt kote w vle. Men pou w al nan syèl, sèl Jezi ki se chemen an. Mèsi.